ke m renmen pwòp tèt mwen, pwòp pitit pa m. Men m konnen lè w travay pou Bondye, Bondye pa konn manje kouraj moun. Bondye se yon zanmi fidèl. Jezi se yon zanmi fidèl. Jezi se yon zanmi ki pa janm abandone. Lè l di w wi, l di w wi. Lè l avè w, l avè w. Zanmi m, tout sa nou di, li tounen avèk yon sèl bagay. Pito met konfyans ou nan Bondye ke w met konfyans ou nan lòm. Dekouvri yon relasyon avèk Jezi Kris ke ou fè yon relasyon avèk yon moun. Paske depi bagay la pase mal moun nan ap di l pa t konnen w. Men Jezi Kris pa janm trayi nou. Lè Jezi Kris te kanpe devan tout tantasyon Satan, li pa t janm di l pa konn, e pa pou moun sa yo l vini. Li pa t janm di e pa vre, m bay vag. Men l te chwazi pran tout imilyasyon sa yo. Pafwa moun ki renmen nou, moun ki sousye pou nou, moun ki apresye nou, nou pa janm ba l enpòtans. Moun ki sousye pou nou, moun ki bezwen yon relasyon avèk nou. Nou chèche dèyè relasyon moun ki gen lajan. Men nou gen yon bilti, bilti, bilti milyonè. Tout sa sou latè se pou li ye, nou pa vle. Si lèzòm te konn dèyè relasyon, si lèzòm te konn bon relasyon, tout